Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a nou pral fè yon ti pale e n ap prete tit mizik sa ki se Edikasyon Pèpè ke nou frè paran te fè. Li se yon mizik ki vrèman li mande pou yon moun ta reflechi sou li lè w ap tande l. Paske l dekri reyalite sistèm edikatif nou, e nou pral fè yon ti pale sou sa. Dènyèman nou te pran ti, nou te pran ti, nou te fè yon ti pale, nou te pran ti tan pou nou te fè yon ti pale sou kesyon istwa. Anpil fwa nou te konn ap tande nan lekòl, nou te konn ap li. Men jodi a nou pral fè yon ti pale. Mizik frè paran an, li vrèman, li vrèman gen anpil bagay ladan li pou nou ta kapab kapte, pou nou ta reflechi sou li. Ou konprann? Edikasyon pèpè. Si nou ta fè yon ti kal pale yon lòt fwa sou kesyon istwa Bouki ak Malis, istwa Jan Sòt Jan Lespri, konsekans yo genyen. Anpil moun ki ka di sa se dè istwa, yo te bèl, sa pa gen anyen pou wè avèk sa n ap sibi. Non, konsekans yo pa piti. E si nou ta fè yon gade pou nou wè nan fanmi, nan lekòl, nan travay, nan sistèm leta, nan sistèm mistik, nan sistèm sosyete a, menm nan legliz, nou jwenn konsekans yo grav. Se nan fanmi an ou toujou jwenn yon grenn k ap bat pou l parèt siperyè pa rapò a yon lòt, pou l ap jwe kou malis sou lòt la, pou l ap jwe kou jan lespri sou lòt la. Nan lekòl la tou, ou souvan jwenn elèv tou k ap bat pou yo tounen malis. Dayè, nou konnen jouman sa a, lè moun nan rete l ap joure w bouki, l ap joure w bouki nèt, l ap joure w jan sòt. Ok, se konsekans istwa sa yo. Alò, se dè istwa ki te gen dwa itil nou. Se dè istwa ki te gen dwa ede nou avanse. Men lè w kòmanse avèk istwa sa a nan ti klas piti avèk dè elèv, dè elèv kote yo soti, e nan kindergarten, se sa ke ou ba yo pou yo konstwi sèvo yo. Kounye a la, ou vin pran elèv sa, ou vin pran timoun sa kounye a la a. Sa pa okenn rapò pou ak espri konpetisyon. Espri konpetisyon bon pou fè timoun nan avanse, men sa pa gen okenn rapò pou ak espri konpetisyon. Okontrè, li toujou ap bat pou l parèt pi entèlijan ke lòt la, pou l itilize lòt la kòm yon machpye, kòm yon tòchon. Jounen jodi a, kòm nou, kòm gen, pou nou konprann, kòm yon mòp tou. Ou konprann? Kòm yon twal pye. Nan fanmi nou, nou konn jwenn dè frè, dè sè ki konn ap bat pou yo tounen malis sou yon lòt, dè kouzen, kouzin k ap bat pou fè l. Menm nan granmoun yo jwenn sa, nan travay, ou konn rive nan travay, yon lòt k ap bat pou l manipile w yon fason pou l tounen malis sou ou. Nan lekòl la, nou jwenn menm bagay. Sistèm leta a, bon, nan sistèm leta a, bagay la vin pi egzajere nan sistèm leta. Men sistèm leta a vin egzajere nèt, nou jwenn sa anpil fwa. Ou konprann? Manipilatè, moun ki manipilatè, manipilasyon k ap fèt. Sa soti depi alabaz. Nan sistèm mistik la, menm nan kesyon vodou, ou ta di ke se menm yo menm nan. Ou jwenn sa. Lè youn ap goumen kont lòt, youn ap devore lòt, youn ap mete poud lòt pou lòt. Anyen de konstriktif pa janm fèt. Paske se goumen youn avèk lòt. Youn ap bat pou sèvi malis, epi pou lòt la menm tounen bouki. Sosyete a, se konsa l fonksyone, wi, men legliz yo menm sistèm nan, youn ap goumen ak lòt. Youn ap goumen ak lòt. Sa vle di se yon bagay egzajere. Ok? Kisa sa vin fè? Sa vin fè menm nan kèlkeswa asosyasyon ke nou moute, lè nou moute asosyasyon yo, ebyen, li difisil pou nou regle yon bagay serye. Li difisil pou nou fè yon bagay ki bon. Kounye a ki vin fè ke etranje a li menm lè l parèt, li jwenn nou, youn ap devore lòt, youn ap pran pòz malis nou sou lòt. Epi etranje a vin moutre n se l pi malis pase nou, kounye a la vin trete nou tout kòm bouki avèk boukinèt. Li trete nou tout kòm yon sòt. Paske se nou ki te kòmanse ap goumen epi nou pran plas, nou te konn ap kòmanse ap devore lòt, epi li vini li menm, li jwenn pòt la ouvè. Epi lè li parèt, nou bon, nou tèlman janti lakay nou, depi moun nan parèt, nou di faites comme chez vous. Enben, li antre, li devore, l kraze, l brize. Paske nou te ouvè pòt ba li, e nou te kòmanse ap brize, nou te kòmanse ap devore lòt, e nou te kòmanse ap detwi lòt, ebyen, li menm li vini, li kontinye pou nou. Ah, se sa, ok? Mizik Frè Paran an, ap tande li. Sa n aprann nou lekòl. Nou tout te fè eksperyans sa lekòl. Lè nou te lekòl, depi yon moun pa ka kanpe pou l pale franse, ou pa bon pou anyen. Ou te mèt fò, ou te mèt briyan nan kèlkeswa lòt matyè, nan matematik w ap depoze, nan kèlkeswa matyè, fizik w ap depoze, chimi w ap depoze. Kou w rive nan franse a, ou pa ka pale de twa mo franse, yo pa pou anyen non. Yo pa pou anyen. Ou konprann? Fò w aprann anpil vèb. E sa mizik la di, fò w aprann anpil vèb. Ok? Fò w pwononse i avèk i. Epi, bon, kòmsi depi w pa pale franse, ou mèt gen tout kapasite, men depi w pa pale franse, ou pa anyen. Ou pa anyen, ou pa gen konpetans depi w pa pale franse. Èske nou la? Sa vle di, se yon edikasyon pèpè, se yon sistèm edikasyon pèpè menm li ye. M ap ban nou istwa. M ap ban nou istwa. M toujou gon ti istwa. M sonje m te nan yon lise, m te nan yon lise, m pa bezwen di non lise a. Moun ki konsène yo, si y ap tande, y ap gentan wè, moun ki te la tou ap konnen, moun ki te konn istwa sa a. Ebyen, komite entèklas la, te gen yon elèv, epi misye, epi nou konnen prezantasyon komite entèklas toujou, e menm sa n ap di a, edikasyon pèpè a fè nou santi, depi n al prezante tèt nou, fòk se an fransè pou nou prezante l. E nou pral wè, nou pral wè kote nou, alò nou idyo anpil. Malerezman, eskize m si m di sa, yon moun ki panse l konsa se yon idyo, se yon idyo ye. Alò, nou pral rive sou sa talè. Ann fini avèk ti istwa sa. Alò, lè nou rive pou y al fè prezantasyon komite entèklas, epi tout manm komite a nèt prezante tèt yo an fransè, vide fransè atè. Ou konprann? Epi gen youn nan komite a ki pale an kreyòl, li prezante tèt li an kreyòl nòmalman. Epi sòsyè lekòl la tann pou tout bagay fin fèt, epi l antre nan klas la nan maten, apre prezantasyon an fin fèt, epi lè sòsyè a rive nan klas la, monchè se sa sòsyè a bliye l pa di misye wi, li tèlman joure misye paske l pale paske li tout lòt moun yo pale fransè, tout lòt elèv manm komite a pale fransè, epi se sèlman li menm ki pale kreyòl. Sòsyè a tèlman met nan bòl misye, woww! Se yon sòsyè lekòl. Alò pou nou wè kòman ka grav. Nou ka grav anpil wi, yon sòsyè lekòl. Kisa nou ye Ayisyen? Lang manman nou ak papa nou kreyòl, nou pran l nou foute l nou kwè. Depi yon moun pale l lekòl, nou pran l pou anyen, epi n ap pale franse. Apre sa, nou menm ankò, nou pa wont, n ap mache di konsa, men kiyès k ap kraze peyi? Se nou, nou mete Lafrans ladan l. A monchè, m panse bagay la grav wi. Sa grav anpil. Epi, sòsyè a parèt nan klas la, devan tout elèv, yon klas ki te gen anviwon 60 elèv. Ou konnen lise? Ou konprann? Anviwon 60 elèv, li dezabiye misye, l fin a misye. Tèlman l pale lèd a misye, paske l pale kreyòl, li prezante tèt li an kreyòl. Li di l fè l wont antanke elèv filo pou l ap prezante tèt li nan komite entèklas pou l ap pale kreyòl. Ayayay! Ka grav. Kisa nou ka di nan sa? Kisa k fè sa? Kisa k fè sa? Menm dènyèman lè n t ap pale, se yon espri evade k fè l. Ou konprann? Sòsyè sa a, an reyalite, se yon espri evade l te genyen. Espri evade, se yon espri ekspatriye. Sa vle di, enpòtans kilti pa nou an pa gen anyen pou li. Pa gen anyen pou avè l. Pale franse a, se li k fè l moun. Pou li menm, se li k fè l moun. Sa vle di, ka grav anpil wi, ka grav. Ou konprann? E si moun sa a, lè l fè sa, l te konn kisa, ki enpòtans kominikasyon, li te konn sa sa vle di kominikasyon, l pa t ap fè l. Ou konprann? Li pa t ap fè sa. Yeah, sa se edikasyon pèpè li ye. Ou konprann? Paske, enpòtans kominikasyon, kisa kominikasyon ye? Ou konprann? M panse sa egzajere wi. Lè w rive an Frans, ou janm wè franse ap fè foli pou fè frekan pou l pale lòt lang? Se franse ak lang li. Paske kominikasyon, se sa. Kisa yon lang ye? Yon lang se yon mwayen pou kominike, pou fè youn konprann lòt, youn konprann sa lòt ap di, sa lòt ap fè, pou nou, li pèmèt nou viv an amoni. Li pèmèt nou viv nan lang nou. Men sa dwòl, yon direktè yon lekòl, yon pwofesè yon lekòl, yon sansè yon lekòl ann Ayiti kanpe pou l ap anpeche elèv yo kominike. Ou detwi elèv la. Ou detwi elèv la, ou derespekte zansèt nou yo, ou derespekte istwa nou, ou derespekte kilti nou. E ou menm ou vin pa anyen, ou panse se lòt la k pa anyen, men se ou pa anyen lè w fè l. Ou vin pa gen anyen pou wè avèk rasin ou antanke Ayisyen. Oke? Alò nou pa di, franse se yon konpetans ke li ye. Se yon konesans ke li ye, menm jan ak anglè a se yon konesans. Men se pou mete l nan plas li antanke konesans, antanke konpetans. Ou pa ka pran li kòm yon mwayen pou, kòman nou kapab di sa? Ou pa ka pran li kòm yon mwayen pou evalye yon Ayisyen. Ou pa ka pran franse kòm yon mwayen pou evalye yon Ayisyen, èske l gen konpetans ou pa. Ou konprann? Fòk nou pa derespekte travay ke zansèt nou yo te fè. Fòk nou pa derespekte kilti nou. Fòk nou pa derespekte rasin nou antanke Ayisyen. Paske kreyòl la se lang pa nou. Sispann avèk sistèm edikasyon pèpè sa a. Nou manke respè pou pwòp peyi nou. E nou vin, bon, an nou pa menm rive nan manke respè pou pwòp peyi nou. Nou wè sa se yon vrèman, se yon kou idyo ke li ye. Yon kou idyo. Bon idyo a. Nou sot di sa, kisa kominikasyon ye? Se pou nou youn kominike ak lòt. Se pou nou youn pale avèk lòt. Lekòl la ap detwi nou konsa. Ou rive legliz la, ou jwenn moun nan, yon legliz ayisyèn, nou ann Ayiti, kote ke si w ap preche, bon menm moun k ap preche legliz, si nou di vrèman vre n ap preche lanmou pou moun sove, n ap preche legliz la pou nou youn konprann lòt. Yon moun ki kanpe l ap preche, l ap pale, epi vide ap vide franse, pou kiyès ou fè l? Hein? Pou kiyès ou fè l? Sa vle di nou tout konplis wi nan eta peyi a. Nou tout konplis wi nan peyi a n ap kraze a. Lekòl yo konplis wi. Anpil wi. Se depi nan lekòl la soti. Ki vin fè ke lè moun nan rive nan leta a, kou l ap mennen kanpay, pou moun nan mennen kanpay, kisa l fè lè l rive nan popilasyon, tout kote l rive nan bwa andeyò, e pa kreyòl li pale? Yo konnen li wòb wi. Lè moun nan rive tout andeyò, se kreyòl li pale wi. Paske l konnen se kreyòl la pou rive sou tout moun ki tout moun li bezwen fè al vote l yo, se kreyòl la pou rive sou yo. Men kounye a la, lè l fin rive nan leta a, li fin bon, yo fin vote li. Kounye a l pran fransè pou l twonpe vijilans popilasyon an. Pou l twonpe vijilans popilasyon an. Moun ki te vote l yo, l pran fransè, l ap vide fransè. Paske l konnen fransè a p ap rive sou tout moun vre. Sa vle di nou konnen wòl la wi, nou konnen sa pou nou fè a menm wi. Nou konnen fransè a pa ka ede nou fè yon pa ann avan wi, si se li n ap itilize nan tout sa n ap fè. Nou konnen sa wi. Sispann avèk sistèm edikatif pèpè sa. Edikasyon pèpè sa, retire l nan figi nou. Alò nou menm jenès la k ap vini, fòk nou reflechi yon lòt fason. Konferans de près nou yo, fè yo an kreyòl. Lè n ap prezante tèt nou, n ap fè yon bagay pou popilasyon pou n kominike, fè l an kreyòl. Se kreyòl la k konekte nou ansanm, se kreyòl la k liye nou ansanm, se kreyòl la k met amoni nan pami nou. Se kreyòl la. Nou pa ka ap itilize fransè pou n mezire valè yon moun. Poutan se pa sa li ye. Se pa sa li ye. Nan moun ki nan lòt peyi yo, konbyen lòt peyi ou rive pou wè y ap jete lang yo pou y ap adopte lòt lang? Konbyen fwa ou wè sa? Konbyen fwa ou wè l? Konbyen fwa ou wè l? Sa vin fè depi moun nan pa pale fransè, ou pa menm ka prezante. Lè n te lekòl, ann pran lè n te lekòl. Depi moun nan pa pale fransè, li te mèt gen kapasite pou l ta ede komite lekòl la, kòm li ta gen vizyon pou l ede lekòl la avanse, depi li pa pale fransè, li vin pè prezante tèt li, wi, pou l al nan manm komite. Li vin pè prezante tèt li. Se kòmsi se yon lekòl ki an Frans, se yon lekòl ki chita an Frans. Paske li pa pale fransè, l pè. Nou wè kòman n ap detwi kapasite moun, n ap detwi talan. Sa vle di nou konplis anpil wi nan peyi a k ap depafini an. Nou menm direktè lekòl sa yo, pwofesè lekòl sa yo, sansè sa yo, manm direksyon sa yo. Nou detwi, nou detwi, nou detwi anpil, anpil, anpil elèv. Nou detwi anpil kapasite, nou detwi anpil elèv lekòl. Nou detwi anpil talan peyi a genyen nan sistèm sa a. Hein? Sa a, fòk nou sispann li. Se yon mechanste ke l ye. Espri evade sa. Si nou gen espri evade, kite peyi a. Bay, kite peyi a. Se nou menm ki dwe kite peyi a. Kite peyi a, bay vrè Ayisyen. Ayisyen ki konekte avèk lang li. Ayisyen ki konekte youn avèk lòt, ki konnen enpòtans kreyòl la. Kite peyi a. Paske se espri evade k fè n ap aji konsa. Demisyone nan pòs nou ye a, bay peyi a vag. Nou mèt ale, nou mèt al fè wout nou. Oubyen al jwe wòl konsil, anbasadè nan peyi k pale lang sa yo. Oke? E menm la ankò, li bon wi, paske lè w jwe wòl konsil, anbasadè nan lòt peyi ou reprezante peyi w. Sa pa vle di ke ou bliye rasin ou non, paske lang nan fè pati de kilti w, de rasin ou. Ou konprann? Ou pa ka jete l. Men se yon foli evade k pran nou, nou mèt kite peyi a. Olye n ap detwi Timoun k ap vini yo, timoun nan lekòl la, n ap detwi l. Timoun nan ap grandi, nou detwi l nan sosyete a paske l pa pale franse. Alò ki franse atò? Alò, pran san nou, oke? Paske, jounen jodi a, listwa pi fasil pou ekri. Nan tan lontan, chèn televizyon pa te rive anpil kote. Nan tan lontan, nou kapab di, jounal pa te rive anpil kote, radyo pa te rive anpil kote, men jounen jodi a, fò n veye zo nou. Paske kounye a la, yon moun, ou, nenpòt sa w ap fè kounye a la, rezo a konnen li, e rezo a ap ekri istwa pou ou. Oke? Istwa a ekri pou kont li jounen jodi a. Lontan w te bezwen ekriven pou avèk li, jounen jodi a, jounen jodi a la, tout timoun k ap pase l ap make pou ou, epi istwa ap retni. Alò veye zo nou jounen jodi a, nan sa n ap fè. Se yon bagay ki la lontan. Dayè mizik sa a, ki se frè pa mwen ekri a, se yon mizik ki la kèk ane. Men se yon bagay k ap kontinye, alò fòk nou eseye wè si n a pran men nou, si n a kanpe sou bagay sa a. Oke? Sispann avèk edikasyon pèpè sa a. Sa pa ka evalye nou. Pale franse pa ka di wi sa gen valè, lòt la pa gen valè. Se pa sa ki enpòtan. Dayè nou pran nan kou sa a deja. Oke? Gran moun k ap pale franse yo, gade ki valè mal yo fè peyi nou an. Gade ki valè detwi yo detwi peyi nou an. Nou di sa. Si ou pale franse, ou ka pale franse, se yon konpetans an plis ke l ye. Men se pa li k pou mezire kapasite w ayisyen. Konpetans sa pa ka mezire yon konpetans ayisyen. Oke? Se pa pale franse a k ap devlope peyi a. Kote w kite matematisyen nou yo? Kote w kite fizisyen nou yo? Kote w kite chimis nou yo? Kote w kite biyolojis nou yo? Sa w fè avè yo? Yo pa espesyalize yo nan franse. Pa betize avèk moun non, pa betize ak peyi a. Oke? Se sa nou t ap di sou kesyon edikasyon pèpè a. Alò, si w renmen travay nou an, pa bliye abòne, aktive klòch notifikasyon an, kòmante, like, pataje. Alò, nou espere kontre ankò nan yon lòt videyo pou n fè yon lòt ti pale. Oke, tchaw! Hello, sa k ap fèt? Nou se Pwojeksyon Lakay-anm. Nou la pou n ede kominote ayisyèn nan, kèlkeswa nan dyaspora a oubyen ann Ayiti, pou nou kapab sove peyi n, pou jenerasyon pitit nou yo pa pale n mal, menm jan nou menm n ap pale kèk jenerasyon k pase yo mal. Pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje videyo n yo pou plis referans. E aktive klòch notifikasyon an pou w ka ret konekte ak nou. Ann ale!